Mezanmi, nou pa kapab ankò. Mwen menm, sa k fè m ap pale la, e paske m konsidere m se yon mò. Madanm mwen kite m pou koz politik. Pran pitit mwen, mwen menm pou kò m. M al ret viv lakay mwen. Ou konprann sa m di w lan? Kay manman m. M retounen, nèg yo boule 10 chanm kay pou mwen. Ki konn rapòte m 65 mil dola lan. M p ap viv mwen menm. Ki pozisyon w pran pou DG lapolis lan? Pou DG lapolis lan, yon sèl bagay m kapab di l. Si l se gason vrèman, si l se gason vrèman, ke met gason nan, wè li, papa m. Papa m ki voye kam transfè mwen chak mwa. Ki gen 81 an, Jean Claude Merci. Meni, 81 an, chak mwa li voye 80, li voye 100 dola, 200 dola pou mwen mezanmi. Mwen pou ta voye lajan bay papa m, l ap voye lajan mwen chak mwa pou m pa mande nan lari Pòtoprens. Endiy, mwen endiy. Mwen endiy, m santi m endiy. E mwen pou ta voye lajan bay papa m. Wi, wi, wi. Pozisyon m se ke m ap di sa ankò. Si leta pa t konplis, menm jan dam ki di l pa t al lekòl sou tete a, m ap di l mwen menm. Mwen menm m al lekòl, manman m ak papa m te voye m lekòl. M fè inivèsite m. Gras a Dye, m se yon enjenyè an jeni sivil. M ap di, si leta pa t konplis, kòm se desantralizasyon yo di k ap fèt, yo bezwen fè jenosid, kòm pèp la kouri, li vin sou lari. Kounye a yon sèl bagay yo bezwen fè, y ap pwograme pou yo voye bandi vin tiye moun anndan kan an. E pa lòt pwojè yo genyen. E pa lòt pwojè, yo bezwen vin tiye moun ki solino kouri anndan kan kit, anndan OPC. Se sa yo bezwen fè. Anndan fizyon. Se sa yo bezwen fè, pa lòt bagay. Mwen menm kòm mwen mouri deja. Kòm mwen mouri deja. Mouri deja mwen menm. Mouri deja. Men sa m sove anndan lakay mwen. Men ni wè, pyès mwen sèlman m te sove. Kanè bank mwen, paspò m, wè li, sa sèlman m sove. Avni Poupla, ri Medecin nimewo 7. Men adrès mwen la sou li la. Depi mwen menm kite l, m kapab di w, depi Jeff fin mouri an, gon mesye k rele Mak ki mouri, se mwen k fè Gawou ki voye l lopital San Fwontyè. M wè misye mouri, m te ka mouri tou m sòti. E aprè m tande yo met dife lakay mwen. Wè mwen la men di w lan, men tout pyès mwen nan men m la. Men tout pyès mwen nan men m, m toujou mache avè yo. Paske se FDF, SDF mwen ye, m san domisil fiks. M san domisil fiks. Depi swa chodyè pa konn dlo, tout zòn sa yo menm se pratikan e plas kanpay la pou menm ki gen yon moun k ap pran lari maten an la jounen e jedi 20 fevriye 2024 la e entèdi pase Boudon anba lari e evite pase nan zòn sa yo paske mesye la vrèman agresif nan moman kanpay la jounen paske yo di ke y ap soufri. Gouvènman pa fè anyen pou yo, bandi nan kò yo, yo gen frè yo k ap tonbe pasi pala. Vwala. Nou pa kapab ankò. La jan n ap swiv aktivite yo, se konsa e moun Solino yo kanpe. Tire, nou tande tire, tire. Aktyèlman la, se tire k ap fèt. Y ap tire, y ap tire, sa p ap fèt. Leta mete nou deyò lakay nou, y ap fè nou viv tankou chyen. Rebonjou, rebonswa tout zanmi, tout fanatik Piti Vye Entè yo. Jodi a la, nou prezan o nivo de lali. Jan ke n kapab ap obsève la, la se yon lali ki konplètman bloke. Pou ou menm ki ap soti Dèlma pou desann Channmas, se yon wout ki vrèman, vrèman enpratikab nan moman sa la. Wout la konplètman bloke, se sèlman kèk grenn moto avèk kèk pyeton ki ap tante pase. E machin pa ka pase, machin pa ka pase, wout la. E nou poko konnen kisa mouvman ye, nou poko konnen kiyès ki ap òganize mouvman sa. E nou pral bouske pou n chèche enfòmasyon pou ou, pou n konnen kisa mouvman ye, ki objektif mouvman sa. Men an atandan, n ap fè w viv kòman sa ye o nivo de Lali. E sou wout Boudon an tou, e se menm ka de figi la. Se de wout ki konplètman bloke. Tout aksè ki pou desann e pou mennen w Channmas, wout sa yo bloke. Nou poko konnen si Kanapevè li menm se konsa li ye tou. Men pou le moman la, nou sou Lali a la, se konsa li ye a. Bagay yo konplike, bagay yo vrèman kawotik nan moman ke n ap pale a la. Ebyen, nou prezan la a, nenpòt evolisyon ki genyen, zanmi entènot, n ap fè w konnen. Se moun de byen yo ye. Se machann yo, biznis yo konn fè. Yè lè w ap gade la, nou pèdi 4 moun. Nou pèdi yon BDS avèk 3 moun. Avèk lòt gen ankò, arive yo mouri. Nou menm nan Solino, nou pa konn fè bagay ki mal. Lè w ap gade, yè swa, m ap tande malere k ap pale nan kapital, k anba tant yo, Dèlma 31, 4 preswa, OPC ankò. Kit la, kòman malere ap pale, ap pase mizè. Yo pa ka viv. Yo gen konbyen timoun? Yo pa ka ba yo manje. E lè w gade ou gen 9 vòlè ki p ap rezoud anyen pou peyi a. Men, nou pa gen pwoblèm. Poukisa yo pa ba lapolis la lòd? Paske lapolis la gen anpil mwayen nan men l pou l travay. Normil Rameau gen anpil mwayen nan men l. Si l te vle, te gen volonte pou l te retire pèp la nan sa l ye la. Pou sa, e Oscar Kabwa remèsi anpil. Oscar Kabwa remèsi anpil. Se pa operasyon ki pral fèt la, la, se nan zòn Boudon. Nan zòn Boudon gen operasyon zanmi m. Ou enbesil anpil. Epi moun k ap di se jounalis lan, donk m panse travay jounalis lan ap fè a, nou ka jis vin fè l nan plas li. Donk anvan nou kritike, gen yon ti dikton ki di, la critique est aisée mais l'art est difficile. Donk pafwa sa w ap fè a moun nan di w enbesil, men w ap pèmèt li viv yon bagay an dirèk. 2, moun k ap di cha a pral fè operasyon an, se nan zòn Boudon kote moun yo ap mennen e ap Sa te pase sou wout depi l kraze y ap voye. Avèk kawotchou, wòch yo nan lari an, donk l ap retire e wòch yo nan lari an. Donk vwala, e vwala. Sa la ya pa ka desann li al retire. Donk e anplis de yon machin polis ki te dèyè l, enben sa fè 2 machin de polis, 2 makòt polis nou remake, enben ki akonpanye e cha kenyan sa a k ap vin e retire e wòch yo e nan lari an. Donk e vwala. Donk nou kapab konstate sa se yon wòch enben moun Solino yo te mete nan lari an, enben cha kenyan vin avanse, li vin avanse wòch lan, donk vwala. Men l ap pouse wòch lan, e l ap pouse wòch lan. Donk la a nou nan zòn Boudon zanmi m, nou nan zòn Boudon. Vwala, e jan nou t ap di l lan, li akonpanye.